Bonjou, bonswa, bòn nwi. Sa pral depann kilè w ap tande MFSE. N ap jwenn lekti nou pou jodi a nan Jonas chapit 4 vèsè 1 a 11. Jonas pa t kontan menm lè li wè sa. Sa te fè l fache anpil. Li lapriyè Seyè a, li di l konsa: A, Seyè, men sa m t ap di a wi lè m te nan peyi m lan. Se sa menm wi mwen pa t vle rive a. Se poutèt sa mwen te vle al kache nan peyi Tasis. Mwen konnen ou, ou se yon Bondye ki gen bon kè, ki gen pitye pou nou. Ou pa fè kòlè fasil. Ou pa janm sispann renmen nou, se vre. Ou toujou pare pou padone moun, pou chanje lide pou ou pa pini yo. Koulye a, Seyè, ou mèt tou touye m fini a sa, m pito mouri pase pou m viv pou m wè bagay sa yo devan je m. Senyè a reponn li: Ki rezon ou genyen pou w fache konsa? Jonas kite lavil la, li ale sou bò solèy leve, li chita. Lèfini li fè yon tonèl, li chita nan lonbraj anba tonèl la. L ap tann pou l wè sa ki pral rive nan lavil la. Lè sa a, Seyè a, Bondye a, fè yon ti pye maskreti pouse. Li fè l rive yon ti wotè pi wo pase Jonas pou mete yon ti lonbraj sou tèt li, pou l ka santi l pi alèz. Jonas te kontan anpil lè li wè pye maskreti a. Men nan demen maten, anvan bajou kase, Bondye fè yon mawoka pike maskreti a, pye maskreti a mouri. Lèfini, lè solèy fin leve, Bondye fè yon sèl van lès soufle byen cho. Jonas te prèt pou pèdi konesans avèk chalè solèy la ki t ap bat li sou tèt. Misye mande mouri. Li di konsa: Pito m tou mouri m fini ak sa. Men Bondye mande l konsa: Jonas, ou kwè ou gen rezon fache konsa pou yon ti pye maskreti? Jonas reponn li: Wi, mwen gen rezon fache, m fache pou m mouri. Lè sa a, Seyè a reponn li: An, ou pran lapenn pou yon ti pye maskreti ki pa koute ou anyen. Se pa ou ki te fè l grandi. Li pran yon sèl nwit pou l grandi. Aprè yon sèl jou, li mouri. Epi w pa ta vle m pran lapenn pou lavil Niniv, gwo kapital sa a, kote ki gen depase 120 000 timoun inosan, moun ki pa konnen ni sa ki byen, ni sa ki mal, ansanm ak yon kantite bèt? Jonas, chapit 4, vèsè 1 a 11. Dènye chapit pou lekti nou nan liv Jonas la, Ansyen Testaman nan Bib la. Rete konekte sou MFSE pou lòt lekti k ap vini soti nan Bib la pou anrichi lespri nou ak nanm nou.